Èske ou te konnen gen kèk jenòm wè kote ke se nan yo yon fi kapab tonbe ansent? Ebyen nan videyo sa a nou pral wè ki moman nan sik manstriyèl la ki pi fètil e kòman sik la fonksyone. Rete branche n ap tounen pou rès videyo a. Yon sik manstriyèl li kòmanse e premye jou dènye règ la e li fini lè pwochen règ la pral kòmanse. Alò gen sik manstriyèl ki dire 21 jou, genyen ki dire jiska 35 jou. Sa vle di dire nòmal sik la li varye de 21 a 35 jou. Lè sik la li pi kout ke 21 jou, nou di se yon sik ki kout, e lè sik la li ale odela de 35 jou, nou di se yon sik ki long. Si nou ta pran yon egzanp konkrè, ann di yon fi ki gen yon sik manstriyèl ki dire 29 jou. Fòk nou pote presizyon sa, lè nou di sik manstriyèl la li dire 29 jou, sa vle di règ fi a, li pran 29 jou lè w kòmanse konte nan dènye, premye jou dènye règ la, pou rive nan dat e pwochen règ la pou rive. Li pran 29 jou. Se sa sa vle di lè n di yon fi genyen yon sik manstriyèl 29 jou. Nou pa di ke fi a, se chak 29 nan mwa li gen règ. Se pa sa nou vle di. Règ fi a, li pran 29 jou pou l tounen. Donk, si nou gen yon fi ki genyen yon sik 29 jou, e ki lè nou prevwa ke fi sa a kapab genyen ovilasyon? Ann di règ fi sa a te vini le 2 nan mwa a, lè w konte 29 jou pou soti nan 2, l ap ba w 31. Donk, si règ la te vini le 2, 31 nan mwa, lòt règ la dwe tounen. Ebyen, tout fi, kèlkeswa sik li genyen, soti nan 21 rive nan 35, pou sik regilye sa yo, nou di ke ovilasyon fi a, l ap pwodui 14 jou anvan pwochen règ la. Donk, ann di si n gen yon fi ki gen yon sik 29 jou, nou gentan konnen l te gen règ la le 2, toutafè nòmal, le 31, pwochen règ la dwe tounen. Ebyen, si n konn kilè règ la ap tounen, li fasil pou n konn kilè fi sa ap ovile, paske se 14 jou anvan lòt règ la tounen. Donk, pou soti 31, e si n ta mwens 14 ladan l, l ap ban nou 17. Donk, fi sa a ki gen sik 29, ki te gen règ li le 2 nan mwa a, le 17, fi sa a ap ovile. Gen posibilite pou ke yon fi ki te gen yon relasyon seksyèl 5 jou anvan dat 17 la, 5 jou sa ka tonbe, pa egzanp, le 12, 5 jou anvan 17 ap bon 12. Si fi a te gen yon relasyon seksyèl le 12, spèm nan gen posibilite pou l rete nan traktis jenital fi a anviwon 72 èdtan, ki se 3 jou, jiska 5 jou menm. Donk, si l te fè sèks le 12, le 17, ovilasyon vin fèt, spèmatozoyid yo ka toujou rete vivan nan traktis jenital fi a, ap tann ovil la, epi fi a ansent le 17. Donk, se sa k fè n di fò n kite yon maj. Epi tou, ovilasyon an, sa ka rive, ou pe wè l ap fèt 17, li ka fèt menm 2 jou, oubyen 2 jou avan, oubyen 2 jou aprè. Epi sa fè dat ou te prevwa a, li pa respekte. Se sa k fè fò nou kite yon maj 5 jou avan. E kòm ovil la, li menm tou, si ovilasyon li fèt le 17, jan nou di a, gen ovil ki libere le 17, ebyen, ovil sa ka rete vivan tou, e pandan 12 a 24 èdtan aprè ovilasyon an. Donk, si ovilasyon t ap fèt le 17, tout 18, fi sa a gen posibilite pou l ansent. E kòm nou di, gen anpil faktè tankou strès ki kapab fè ovilasyon an pa fèt nan dat nou te prevwa. E ann di 17, nou te prevwa l ap fèt, li pa fèt 17, li pa fèt 18, li fèt 19, 2 jou aprè. Aprè sa, li ta fè anviwon 24 èdtan vivan. Pou tout rezon sa yo, nou kite yon maj aprè 17 la tou. Nou kite yon maj de 5 jou, e ki vin ban nou 22. Donk, peryòd fètil fi sa a, nou di se yon entèval ki soti le 12, ki rive 22, se nan peryòd sa a, fi sa a gen plis posibilite pou l ansent. Babay tout moun, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.